Èske sa poko janm rive w pou w kwaze ak yon moun ki sanble tèt koupe ak yon fanmi w, yon zanmi w oubyen yon moun ou rekonèt? Poutan, moun sa yo pa ni fanmi, ni marasa. Sa m vle w konnen, latè gen 8,2 milya abitan k ap viv ladan l, e chak moun sa yo gen yon moun ki sanble tèt koupe ak yo, pandan yo chak la diferan nan fason yo panse. De moun sa yo, yo gen yon resanblans. Pitit Humm gen de news m pa ba ou konsènan manmay ou konnen ti pitit sa e pa tann dat lap koze avèm m pa rayi ti nèg la non. E li gen mennaj? Non monchè gen mennaj epi tou pou m ta fè tout tan sa ap grenda avèl pou lap koze avèm pandan tout tan sa enben sanwont li ta sanwont. Ebyen. Ebyen m renmen l men m poko ap renmen avè l. Piga lè yon lòt moun pase pran l m vin jwenn ou ap kriye. Pase pran l? Ou genlè fou. M pa di w nèg sa a depi tann dat li kole nan kò m. Misye se fou l ap fou pou mwen wi. L ap fou pou ou e ou menm kè w ap bat trè fò pou li. Poukisa w pa renmen avè l? Oh, sa m gen m prese konsa petèt. Bon, m p ap menm di prese tann dat ti nèg sa la. Men mwen menm m t ap di w sa pa prese. Moun nan renmen w, ou renmen l, poukisa w pa eseye ansanm avèk li? W ap kite tan pase poukisa? Pou l al pran yon lòt moun oubyen? Kòman pou l al pran lòt moun nan? Enben si l al pran lòt moun sa just vle di ke l pa t renmen m vre. Ou konnen m ap pran m ap fè yon ti pase mizè toujou paske w konn gason ayisyen. Depi w wè y ap koze avè w la, w renmen avè yo twò rapid, yo di w e fanm fasil ou ye. So m ap fè yon ti poze, m ap fè yon ti pase mizè toujou. Tande, renmen avèk li jodi an oubyen demen p ap janm fè de ou yon fanm fasil oubyen yon fanm ki pa fasil. Paske sa k nan tèt moun nan ap toujou nan tèt li kèlkeswa tan ou ta pran pou w renmen ansanm avèk li a. Machè, kèlkeswa. Ban m di w yon bagay. Li p ap fè okenn diferans, but m poko ap reponn li. Ban m di w yon bagay. Si m te ou m reponn li, paske gen feeling. Imajine w, gen moun ki rankontre yon moun yon sèl jou, yo just, yo santi yo. E ou menm w ap fè bagay sa yo. Ok, m aksepte l, m pran l. Men santiman pa di tout sa w ap di yo. Aprè piga w vin plenyen ban mwen. Pa fè sa ma chérie. Ok. Li pa t ap fè m sa tou. An pou m ta fin, epi tou m ba l ti espwa, ou konnen. M poko renmen avè l, but m mete l alèz kòmsi, ou konprann wi. Piga sèlman l panse se yon zanmi. Yon zanmi. Lè l ap vin pale w de mennaj li, pa kriye. Li t ap ri m anpil. Li t ap trè ri m. An m ta fin renmen ti nèg sa la, m just ap fè l fè yon ti tan, m ap fè l fè yon ti marinen pou l ta vin kote m, li t ap vin pale m de mennaj li. Oh! Enben kijan mennaj fèt menm pitit? Antouka, sèl sa m ap di w, pa pran twòp tan. Pa pran twòp tan e relasyon w ap chèche, renmen a moun nan. Humm. M ap jere sa wi. But kite m pran ti tan toujou pitit. M a vin lakay ou m a vin manje, m a gade ou menm a mari w k ap byen pase. Ok, ok, bienvenue. Ou pa gen manje la? M te prepare yon poul peyi pou Claudine wi. Humm, bon mwen, gade garçon. Ou mèt di m sa. Cheri w anfòm? Hi bebe. E jounen w papi? Très bien maman. Un peu fatigant. Claudine m pa konprann, poukisa chak fwa w vin lè w wè zanmi m yo la w pa janm ka salye yo? Manmi, ou bliye ke papi pa ba w aksè a zanmi? M pa vle okenn zanmi vin gate w la. Bebe sa w ap di a pa gen plas li, ou konnen byen Esther se yon lòt moun li ye. Cheri, wè a madanm mwen, m pa vle okenn moun pale ansanm avè l. Bon, antouka, m ale wi Chichi. Ou konnen m pa fin twò santi m alèz avèk ou lè sa, se sa. Ebyen ok bebe, m vrèman dezole cheri. Pa gen pwoblèm, eskize m, m bese kò m. Te lè l te tan. Claudy, m pa renmen sa non. M wont pou jan l leve l ale a wi. Cheri, ou bliye ke papi pa ba w zanmi, se mwen k tout pou ou, se mwen k dwe zanmi w. Ou janm wè m nan pèkmèl? Ok, ok, ann kite sa. Sa k pase? Anfòm an. W ap manje anvan oubyen w ap manje anvan? Kòman sa m ap manje anvan? Ou konprann trè byen. M tèlman grangou la, m panse pou yon ti bagay. Enben ok. Paske, ou konnen jodi a la m te gen yon pakèt reyinyon epi demen se vennde pou m al jere yon pakèt bagay tou. E ou k vle l konsa. Ban m retire pou ou. Ok, bebe. Fò m ta lave men m wi. Wè m gen de bagay m pa renmen nan ou, m vle w chanje yo. Kisa yo ye manmi? Premyèman, bagay ou pa vle m gen zanmi an, m pa renmen sa. Bee, m pral di w, ou konnen papi jalou anpil. Jalou bebe, se yon zanmi fi, kote w rive la? M pa vle pataje w a pèsonn. M vle sèlman k toujou la pou ou. E pe enpòt sa w ap fè, ou wè m toujou la. M vle w konte sou mwen. Ok, m vle di w mwen menm tou m pa renmen sa. Men baby, ou plis anvi ret a zanmi w yo oubyen mwen menm? Ou pa ka toujou ap mete relasyon nou an kesyon non. Chak fwa m di w yon bagay mwen pa renmen w toujou ap di m èske m vle yon moun oubyen m vle w, kisa? Li pa gen plas li. Epi, M gon bagay m gen pou m di w. Poukisa ou menm ou toujou bezwen gen zanmi? Oh, bebe m nan kay la, ou pa vle m al travay, ou pa vle m fè biznis, se rete la w ap ban m tout sa m gen bezwen. Fòk mwen gen yon moun pou m pale wi. Bebe, mari w gen kòb, men ou ka jere tout bagay sa yo. Ok? M konn sa m pral fè pou ou, gen yon bebe m pral ba ou, omwen, a gon moun pou pase tan nan kay la avè l. Ok, ou pa menm kite m di w dezyèm bagay la. E ou m ap tann. Ou bay travay ou plis enpòtans pase m. Lè pou w pase tan ansanm avèk mwen, ou pa janm la. Gade, si m pa sove aswè a la, ou t ap gentan al regle afè w. M pa renmen sa. Baby, èske w konnen tout sa w ap fè nan mond lan e lajan pi enpòtan? M konnen w bezwen tan. M konnen w bezwen lanmou. Men, èske si m ba w tan, m ba w lanmou, èske w ap gen aksè pou w achte tout sa w bezwen? Hum? Ok. Ou gen rezon. M pral di w yon bagay, cheri. Ou ap pale la, ou tou ap kabicha. Jodi a m kraze manman. Wa imajine w a chak fwa ke w bezwen lanmou, w bezwen tan, ou jwenn li, petèt li pa anpil vrèman. Ou konn sa k fè ou wè m gen tan? Paske m kite w nan kay la. Gen m pral fè w al travay avè m kounye a. Non, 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 non. Twòp bagay. Ben, al, fò m dodo, cheri. Ou konnen demen se vi m gen pou m travay. Sòti bonè. Ok, bebe, ok, cheri. I love you, mami. Mwen menm tou, cheri. Sa k twouve nan kabann nan? E lè pwesyon ye la, m pa konprann ou. Ou pa menm gen lajan pou lè sa pou w nan kabann. E sa k fèt moun? Men, fòk ou konnen lè sa pa ka pran moun ki gen objektif nan kabann pitit. Ou pa nan travay, ou pa pran gen anyen la. Franchman, m santi m about. Talè, ban m di w. A vle di menm yon ti dòmi m pa ka fè tou menn. Ou pa dòmi ase? Yo, m pa konprann ledi an menm non menn. Wi, gade, gade, gade pou wè. Gade pou wè kilè li fè la? Li fè midi. E ki fucking bagay midi w ap di m nan? M ap fout travay menn. M p ap travay, m p ap regle anyen nan kay la. Ki travay nan kisa? Travay nan, e pa mwen k ap fè tout bagay yo, travay nan kisa? Bon m p ap travay, m p ap regle anyen, sa k gen m pa ka ret nan kabann mwen? A vle di, E pran lari al fouye moun pot kòb ba ou? Fouye moun? E sa w bezwen? E sa w ta renmen fè? E sa w bezwen? Valè travay ki genyen, e sa w chwazi pou fè Francky? Daprè ou menm m pa chèche travay? Ki kote w chache? M pa chèche? Ki kote w chache? Ou konn Paske mwen e la m rete. Ou konn klik mwen, ou konn fucking antouraj mwen menn. Si w pa kapab avè m ankò, just di m sa, man. Si m pa kapab avè w ankò, ebyen m prèske kite w paske mwen m pa kapab ankò. Ou pa ka la, w ap grate santi. Ou p ap fè anyen, ou p ap regle anyen nan kay la. Kounya la menm, ou sòti pou vin derespekte m. Anben w ap bat mwen nan kay la Francky, fòk ou di m. Si w ap bat mwen, di m pou m kite kay la ba ou. Wè sa w fè a? Tonnè boule m ou lè w gen pou respekte m. Gen m fout fè yon loto nan paryaj pa m nan, m ap fout wè, m ap fout wè ou menm k ap vin achte figi m nan kay la. Sèl sa m konnen, se mwen k ap touye vè nan vant ou tande, respekte m. Epi tou, fout leve, leve, m pa ka sipòte w la ankò. Tonnè boule m m pa t panse w te engra konsa. Engra nan kisa? Ou okipe m? An jounen jodi a e konsa w ap pale, w ap touye vè nan vant mwen, paske m pèdi djòb mwen man. Fucking lady man. Shit man. Tcheke brother man, al fout pase yon de grenn manto li man, moutik li man, jere strès mwen man. Ba fucking jere bagay sa man. Si w vle ret nan kabann ou mèt rete. Men ou menm k ap chache manje pou w manje tande. M p ap regle anyen pou ou. Yo, m pa fout bezwen anyen nan men w jodi a tande lady. Yap fout banm de doublaj menm de kalen pa bon pa fucking ba man. Kounya la piti, tout sa w gen pou w fè pandan jounen se chita nan telefòn, sou Netflix, fè makak, gad film. M pa prèske gen anyen pou m fè non. Depi m fè yon ti manje kite pou Claudy la, epi m fini m fin fè travay, pa gen, pa vrèman gen bagay pou m fè. Kounya la w granmoun avan w jèn. Ou pap soti, ou pap fè anyen pitit. Ah ou konnen, depi e pa Claudy k soti avè m, m pa ka met pye m nan lari an. Antouka, jodi an, sa ap chanje. Ou vin envite w pitit nan yon bal pou n ale pita. Esther, Men machè ou debòde, bal, mwen menm, avèk ou, san Claudy. Kounya w pa ka soti san Claudy. Wè fòk mwen bebe, m pa di non, m pa di non. M ap pale Bon men pito ou di m konsa oh san Claudy, m debòde etc. Kounya w di m ou pa di m non. Nan betiz w pase m chichi. Non Esther, se pa sa m Oh enben wi, se swa Claudy. Claudy p ap mennen w soti. Ou chita nan yon kwen tout lasent jounen lè travay ou pa menm konn sa ap regle deyò a. Kòm mesye a pa vle m, pa vle wè m. M pa pral rantre nan pawòl ou a mesye a non. But si l p ap mennen w soti ke l mennen w soti. Si l p ap mennen w soti ke l kite w soti. Kot nan ti bal ou pa ta ka ale ansanm avèk pi bon zanmi w la. Antouka cheri, m pa di non. M pa di non, se moun mwen li ye fòk mwen pale ansanm avèk li. Depi m fin di l sa, m panse l ap aksepte. Depi l aksepte, je suis partante. Kounya w di m non, mwen pwofesyonèl kounya. Non, ah, se pa vre, m byen anvi ale. Kòm e Netflix sèlman mwen ap gade, fè ti bouyi, fè manje pou Claudy, E pou Claudy pa vin jwenn ou la k fè w kouri ale a. Mwen menm. Antouka, mèsi wi cheri, m apresye jan ou rete ansanm avèk mwen la. Ok, ok, m ale. Dakò cheri. Bon, m panse w t ap fè m kanpe anpil wi. Oh non, m pa konsa. Se yon moun ki trè ponktyèl. Depi w wè m gon randevou ansanm avèk yon moun, mwen respekte sa. Men majorite fi toujou gen mekòp pou yo fè, paske lè y ap abiye yo toujou pran 30 minit pou benyen, 30 minit pou. Wi, men m fè l avan. Bon, m kapab di w m ap felisite w pou sa. Paske se yon bagay ki difisil wi pou yo se jwenn yon fi kale. Wi, bon, mwen menm, m di w sa deja, m se yon moun ki vrèman respekte randevou. Ok. Lòt bagay ke m ap di w ankò, m ap di w mèsi paske lespri nou toujou konekte. M pa t janm atann avèk yon bagay konsa. Gade menm abiman n fè jodi a. E pou rankont lan, nou pa t atann ak sa. Wi. M panse ke rankont mwen avè w jodi a, donk se yon rankont k ap fè m kontan kanmenm. Ou menm tou, m panse ke l ap ede w avèk sa. Yon kesyon m ap poze w. Malgre w konnen m gen mari, ou kole la nan kò m. Kisa w bezwen menm? M te di w sa deja ke m renmen w vrèman. Men m pa kwè se paske w gen mari ki yon moun ke m renmen pou m pou sa m ap kache santiman m pou li. M jis pa kapab. Paske meyè fason se montre tout sa ke m santi pou ou, tout sa m kapab disponib. Tania, m di w tout bagay deja nan telefòn e m esplike w deja e w wè fason m jis vle w ban m tan pou m pwouve w tout sa ke m gen pou ou yo. M pa vle di yo nan bouch, Tania. Wi, m konn sa, men ban m di w, se vre ke m gen mari, men bagay yo, bagay yo vrèman difisil pou mwen. A vle di, m pa t ka gon paran k ban m yon bon beny? Men papa, Granmèt la, e ou k fè tout mirak. Ou gen tout pouvwa sou latè. Tankou mwen menm, m pa pami moun w ap fè mirak yo. Mwen k pale avè mwen gad. Mwen k pale avè m menn. M pa ka chak jou nan street m ap bwè kleren, m ap fimen. Fanm ap derespekte m sanvalè. E jan m wè fanm sa a menm sou bò m li pa ye ankò. Papa, fanm sa m pa ka pèdi l e li k tout mwen. Bon, si m pa t gen fanm sa, kote m t ap dòmi? Bon, si m pa t gen fanm sa, kote m t ap dòmi? Hein, papa? E kòmsi w bliye m kòm pitit ou? Yè m pa pot sinyati w. Hein, Granmèt la, avè w m ap pale, Jewova, fè yon mirak pou mwen non. Fè yon mirak pou mwen non, mon papa. Shit, man. Check MK. M gon mari ki pap travay e m pa ka renmen avèk nenpòt moun. Paske si m ta renmen avèk yon moun la, fòk moun nan ka ede m, fòk li ka pran swen m. Mari m pa itil nan anyen, bagay yo vrèman difisil pou mwen la. M pa ka di ke m pral pote boure sou yon nèg konsa, yon nèg fasil konsa. Fò m panse avèk. Cheri, m ap di w sa ke depi lè ke m te parèt devan w, m t ap pale avè w, t ap konn ke m te fè w konnen ke m renmen w, m te prè pou tout bagay sa yo. Nòmalman, ki yon fanm tankou Tania, ki pwoblèm li ta gen, m ta gen avè m pou pou gwo pwoblèm? Donk, sa vle di ke m disponib pou yo, ou p ap gen okenn pwoblèm depi w avè m. Yon sèl bagay ke m bezwen, silvouplè, livre m kè w. Di, cheri, wi nou ansanm. Se sa k ap fè m plezi jodi a. Enben oke. Bon, kòm ou ensiste epi ou ka pran swen m tout bagay, mwen asepte. Oke, mwen asepte ke nou renmen. Èske w kwè pawòl sa se nan kè w l soti vrèman jodi a? Wi, se nan kè m li soti. Senyè, mèsi anpil. Arèt! Tania, yo, m jis kontan. Yon moun konsa ki di m wi nou ansanm, yo. Wi nou renmen. M soufri anpil pou sa. E m p ap ba w manti, m pa regrèt soufrans mwen yo tou. E m swete, m swete ou pa brize kè m, oke? M pa la pou sa. Yon moun tankou m pa la pou m ap brize kè w. Respekte pwomès ou. M respekte tout sa ke m gen pou m di w e m ap still respekte yo. Ebyen oke, donk. N ap kontinye? Wi. Ki konn toujou nan street avè w men kounye a wap rele l nan bon nan Biden nan wap rele l li pa vle pran apèl fucking life man. Kounye a pa gen frè ankò. Ay fò m ba w 10 apèl. Kounye a se pa nan televizyon m ap wè w, se pa lè m moute sou youtube lan m wè w. M p ap ka pale a MK ankò. Sa k ta di sa jounen jodi w ap fè stil sou mwen? Frè, m rele w la papa. Nèg wè nwa menn, ou konnen kay fanm nan m ye menn. Manzè kòmanse ap derespekte m, ban m yon pakèt dandi menn, ap joure m kaka kleren. Ou konnen toujou menm bagay la menn. Bro, fò w bloke menn. Gad sa w ka fè pou mwen menn. M bezwen 400 dola la menn. Pou m wè si m te ka fè yon ti biznis menn oubyen m bay manzè menn nou fè yon biznis. Konn manzè dèfwa lap pran pòz gran chire l ka pa vle fè men mwen ma fon ti biznis menn. Oh wap tiye m bro menn jis lòt mwa menn. Ok banm di w gade se mete 200 dola nenpòt sa w jwenn nan lage pou fò freo. Wi MK m renmen w anpil wi bro menn dèfwa map mande menn si Bondye pat mete m sou si Bondye pat mete w sou wout mwen menn kisa m tap fè. Antouka de m rive nan Biden map travay anpil menn tout sa w voye pou mwen pou m remèt ou yo anpil love freo map tann ou menn. Oh papa di yon mo pou frè w non retire m kote m ye a non non senyè mete m byen wo non nan je tout moun kap maltrete m yo. M konprann fanm nan vrèman, li gen lontan l ap ede m. Li gen lontan l ap redi ansanm avè m. Li pa kapab ankò. Se pa tout fanm ki gen pasyans sa non. Yeah, se jan m di w la, paske gen kèk bagay pou n jere la, e m panse kontra sa m pral pran an jodi an menn, tonnè boule, Oh! m ap fè kòb. Sa va Francky? Talè, talè, talè. Ban m rele w aprè. Mezanmi! Kiyès ki Francky an?